Unité Production. Oh yeah. Se yon istwa 3 jèn gason ki se 3 bon zanmi k ap divize aprè yo te fin pase yon bann mizè ansanm. Misye se Skady, nèg janti a. Misye se Cliff, konseye baz la. Avèk li, pa gen dezòd. Nèg sa a se Jay, bèt la. Se pwotektè baz la. Aprè, misye prè pou l touye nenpòt moun pou 2 zanmi l yo. Grangou, kè kontan, maladi, yo te toujou ansanm. Mesye sa a, se Dekamo, pou lari a, li prè pou l fè tout bagay. Sa a, se Sonky. Misye gen yon don espirityèl. Espri yo konn vin pale avè l lòske yo vle ede yon lòt moun. Men, misye toujou kache verite yo. E anfen, isit se Danmbala Wèdo, yon espri ki batize tèt li an Danje Malè. Se li ki pral renmen 3 nèg sa yo, li pral deside ede yo, men elas, la haine, la méchanceté, la jalousie, lanbisyon ak legoyism pral divize nèg. Egoyis, egoyis. Bon mesi. Poukisa w pa mete l nan bon chemen an? Ou oblije kraze moral li, pandansetan mwen menm m ap remoute moral li? Poukisa w oblije aji konsa? Poukisa ou pi gran, ou pa pran tèt li, ou ba l konsèy, ou mete l chita, ou oblije se konsa w vin pale? Kounye a la, tout sa m ap di l yo, li deja pa t dakò, w ap vin fè l pi deraye ke jan l ye a. Ou fè m ri w. Ou pa wont? Ou gen kran pou kanpe nan figi nou pou di w ap mete l nan yon bon chemen la ankò? Imajine w, si ta gen yon bon chemen pou w ta mete l la, e kote l ap jwenn vanjans li rapid vit wi. Hein? E di l konsa al kay yon bòkò ki pi pre a, kay manbo ki pi pre a, e pa di l pou l ret tann ou chache wout legliz. Ou pa konnen pandan l ap. Imajine w, imajine w byen. Jezikri te vin sou tè sa. Yo krisifye l. Ou panse nou menm nou pral menm jan avèk Jezi? Pou n ap ret tann papa nou fè pou nou? Non. Kote yo kloure nou an la, si nou gen fòs pou n dekloure, n ap kloure yo tou nou menm. Ti pitit, sa ki pi bon pou ou an, e fè l. Dayè mwen menm m toujou bò kote w pou m ba w bon konsèy la. Dayè mwen pran twòp tan pou tiye moun ki te tiye moun ou an ou menm. Te m di w Ana, talè Jenòf, ou wè, moun ki renmen w lan, li p ap janm ba w yon konsèy konsa. E moun ki. Talè, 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 ou wè. Vomye, sa w pral di m nan, si w konnen e de bagay labi ou wè l pale m nan, ou mèt pe la. Gade yon latranblad. Ou mèt pe la w pa bezwen pale ankò. Sèl sa m bezwen di w, di m pou m tire revanj. Apre sa m pa bezwen anyen nan men w ankò. Kisa w konte fè? Se revanj. Ah, silans. Kisa w konte fè? Di m kisa w konte fè mwen menm si m ka ede w pou m ede w. Moun ki tiye manman m nan, m bezwen tiye l tou. Ou bezwen tiye l. Mete m sou kou, mwen m ap ede w fè sa. E klè. Dayè y ap ba w ti konsèy epi ti konsèy sa e kòve w ap fè. Oke? Kòve. Depi w konte konn kiyès ki tiye manman w e tiye l. On fwa. On fwa konsa bagay yo ye. Wè pandansetan l ap ba w konsèy sa, pandansetan li ka al ede w fin fè vanjans lan, apre sa li lage w poukò w. Y ap manje w poukò w. Dyab la ap manje w poukò w. Kote l pral mennen w lan, ou ka fèb e ou k pase. Mwen menm konsèy m ap pot pou ou, ret sou liy. Bon l pa antò l pral fèb l ap pase. Sa w ap di la, ou konn sa w ap di a? Li pa antò. Ou poko janm wè moun pa antò. Li pa antò. Se manman l yo tiye l kon moun ki tiye manman l lan l ap tiye moun nan tou. On fwa. E si moun nan gen sou. Enben ok. E m bliye di w yon bagay. Si tout fwa ke ou bezwen m, ou konn pye mango a ki anba, tou pre anba a la? An wi. Kay ki anfas la. An e la w rete? Wi. Enben ok. Ou mèt tcheke m la. W ap jwenn mwen tande. Dakò. Enben dakò baz. Enben ok. Danmbala di li ban m misye kòm zanmi. Men m pa gen pwoblèm a sa non menm. M pa gen pwoblèm. M ap zanmi misye. Men zanmi m yo, m pa ka bliye yo konsa. Menm ke Danmbala di m yon pakèt bagay, se vre. Li di li ban m fi a, fi a m wè l vre. Bon, zanmi m yo, m zanmi avè yo depi tou piti. Epi Danmbala di yo pa bon moun. Èske m sipoze kwè nan sa? Kyèt. Bon, antouka, sipriz mwen an nèg yo ap ban mwen an, fò m pran l anvan. Epi m ap pase nèg sa yo tès. Wi, m ap pase yo tès. Fò m jwenn sipriz mwen an. Danmbala ka fè m pèdi sipriz la. Fò m jwenn sipriz la anvan. Antouka mwen menm Ana, konsèy m ap pot pou ou, rete dwat. N a pale pita. Enben ok, chèche wout lakay ou zanmi, an mèt ale. E mwen menm tou, konsèy mwen gen pou ou, wè tout moun ki enpeche w jwenn vanjans de moun w ap tiye a, manman w ki pèdi a, tiye yo. Paske vye ide ap nan tèt ou. Vye ide. Menm si m te ou m tiye tout moun k ap ban m vye konsèy sa yo mwen. Dayè m pa gen moun ki pou ban m vye konsèy. Mwen m konn sa m ap fè, m konn sa m p ap fè. Fè ti inosan si. Alò, ou panse depi ou bay nan zòn nan la m p ap konnen? Ki moun ki di w sa? Kounya la ou vle pou m di w ki moun ki di sa? Kounya la lè m bezwen enfòmasyon, lè w ap mache fè pale moun o m pa bo sèvitè, kounya la m p ap ka jwenn pawòl yo ankò? Ban m di w sa byen baz. Ou konn sa fè, ou konn sa fè baz, m pa pran bagay yo lanmou la frè m. Se paske depi ou wè ginen fin fè yon bagay li fè l nèt wi baz. Se pa sa menm m t ap mete w plat wi, plat! Ban m di w, m ap fè yon bagay trè senp. M pa gen pwoblèm ansanm ak tout sòti. Si w panse ke se mwen menm ki mache di moun ke w fè sa ke mwen menm m pa di ke w fè, ou mèt aji. E ou mèt pran tout sa w te fè mwen deja. Defèt mwen. E lanati li menm, l ap jije ansanm avèk moun ki di sa. M konsyan. Alò, ou panse ke mwen menm, m ta pral mache di, di ke w fè sa, ke men sa w fè? Tonnè kraze m baz. Ou wè la, e chante w ap chante la frè m. Chante! Ou wè, ou mèt fin di tout sa w gen pou di nèt wi baz. Lòt semèn nan la, fò m wè w gon ti kri lanmou la k ap flannen. Pase wè mwen, m pa janm renmen kòmsi lè m fin fè yon bagay pou sa m fè pou ou. Bagay w ap byen mache, w ap byen fonksyone. Gad kounya, gad kòman w fre. Gade kòman w fre. Kounya la, w ap mache a goch a dwat ap di bagay mwen, bagay m fè pou ou a pa bon. Ou mechan anpil menn. M pa gen pou, m pa gen anyen pou m jistifye. Dayè, sa k nan tèt ou a l deja nan tèt ou deja. M pa gen anyen ke m pral fè pou m retire l. Donk, m swete ke konsyans ou ap repwoche w. Ou mèt fè tout sa w gen pou fè. Sèlman, m konnen ke m ap jwenn jistis mwen. M pa ka, m pa ka plede pou yon bagay ke m pa fè. Avan tou, ban m mande w yon sèvis. Men ki sèvis? Paske mwen menm tou, m pral rann yon pakèt sèvis annapre. Ou wè kafou 4 ki pi wo a? Gran kafou a. Ou pral ladan l. W ap kontwole pou wè si w yon malèt nwa. E pa ouvè l. Men poukisa w di m sa? Gad o! Se yon sèvis m ap mande w paske m pral rann ou sèvis an retou. E pa pyèj? Non. W ap nèk rive, ou p ap manyen l. Depi w wè l sèlman, w ap tounen pou w vin di m ke w wè l. M ap tann ou pi devan, kote m te wè w avè w premye fwa. Oke? Oke. Silvouplè. Mwen m deplase. Mwen pou ki rezon ki fè w vini la oh wi m pa fè tèl bagay. Paske w konnen depi yon moun vin lakay mwen, m fè yon travay pou li, m konn ba l pwen disparèt. Moun nan konn gen pwen disparèt, li fè tout sa l vle. Kounya la, ou konnen mwen m ka pete fyèl ou. Ou vin mande padon. Se pa sa m wè w ap vin fè la? Bon mwen m di w sa mwen, wè la m ba w 24 èdtan pou m fè w retounen jan w te ye a. Mwen k di w sa. Ke volonte w fèt. Ou mèt fè tout sa w gen pou fè. Antoulèka frè m, m pale avè w la twòp wi menn. M te sipoze wè w gentan ale la deja. M ap deplase. Men, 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 men wout la, wout la, wout la, wout la trè laj wi baz. W a ban m nouvèl. E pa ou menm, zanmi de ti mesye yo? Wi. Kijan w rele ankò? M byen kwè on Ska. Skadi. Ah, wi. Sa k pase menn? Sa fè lontan, wi. M pa wè w. M la nan lari a. Afè nou ap regle mesye. Mwen m prèske pa wè lòt nèg yo tou. Sa k pase? Ou chonje lè w te vini ou menm avèk patnè a? Ou t ap pale m de bagay la. Nou te jwenn bagay yo? Tout bagay te oke? Non, toujou menm jan. Nou, ou konn de bagay, ou di chatlen a nèg yo, nou tou bagay, non, m byen kwè nou t ap pale de bon lajan. Sa k pase? Nou jwenn lajan? Non, nou. Yo, ou konnen lè m nan pwoblèm baz. Sa k pase? Èske w sonje lè m di w fè yon ti Konsa. Mwen se pa ti bagay misye te fè, ti bagay machin nan. Men, gon moun mwen jwenn nan kay li ki di sa l fè yo pa mache. Oh! Donk se sa. Mwen fè nan misye. Ah! Sa fòkè, men. E sa m toujou ap di w la wi, men. M di w mefye w de yo, men. Mefye w de moun bò isi yo, men. Kòman fè yo di e ou? An pa ko jwenn lajan yo. Enben, kot de nèg yo? Kòman fè e ou k chita pou kò w menm? An, nèg yo m pa wè yo non. Yo te vire devan la. E m pa janm gen kontwòl yo la. Yo te di y ap fè m yon sipriz, m wè m poko wè yo. An, sipriz? An, nèg yo di y ap fè w sipriz? Wi. An, sipriz, sipriz. An, oke, oke, menn. Ou, yo, ou se yon pitit gen chans anpil wi, menn. M pa sanble non, ou gen chans menm. M gen chans wi, wi m gen chans. Bon, avè la gon ti dam ki ap ban m yon telefòn, m pa pran l tèlman m gen chans. E m konn jwenn lajan atè, m pa pran tèlman m gen chans wi. Chè, ou wè, pou m byen di w menn, ou se yon pitit k pase mizè anpil. Wi, anpil mizè. Olye w pase nan chemen ki dwat la, ou oblije ap pase nan chemen ki plen pikan. Sa vle di siksè w baz li pa lwen rive menn. Ou wè la, ou se yon piti menn, ou ka plis leve nèg yo atè a ke nèg yo k leve w menn. Paske ou gen chans anpil menn. E menn, m p ap ba w manti menn, w ap rive, w ap rive, w ap gen machin, w ap gen anpil lajan. Wi, n ap gen anpil lajan, wi, menm a nèg yo. Men, fò w fè pridans. Wi, m pa bezwen fè pridan. E m a nèg yo, de nèg, de gwo nèg ansanm avè m, Jay, Jay p ap kite moun bat mwen. E Cliff ankò, se yon lòt nèg ki p ap kite moun bat mwen. Tèlman nèg yo sansib pou mwen. Se sa frè m. Pafwa pou rive nan lavi a, fò w konn met zanmi w de kote epi pou w franchi liy nan pou kò w, apre sa pou w pot bon nouvèl epi demen wa jere zanmi w yo. Paske si e zanmi, zanmi, zanmi. Di travay e son ki fè pou ou pa bon. Monchè, sèl sa m di misye, kòm misye di l ap koresponn ansanm avè m, m di misye li mèt fè sa l vle. Dayè, m konnen ke m pa di anyen. M inosan. Monchè. Ah. Moun yo raz menn, moun yo raz menn. La, zanmi sa yo, m pa ka mete yo sou kote menm non. Bwè, tout sa nou fè, nou te sèmante e n ap rive ansanm. Tout sa nou fè, nou fè l ansanm. Wè rèv nou te di nou te fè a, e nou twa te fè rèv la. E yo te di konsa lajan pou nou twa ankò. Wè, lè n ap manje ankò, e nou twa ankò ki toujou ap manje. Sa vle di tout sa n ap fè, n ap fè l ansanm. Sa vle di si n ap rive, n ap rive ansanm. Sa vle di zanmi pa m nan diferan de lòt zanmi yo. Yeah, m pa kont ou avèk sa w di a non. Men, m sonje te gon fim yo te konn ap bay ki dire dezèdtan, twazèdtan konsa. Men gon fim li rele Titanic. Kisa k te pase? W ap wè menn, te gen Jack avèk Rose. Sa k te pase? Menm lè se e de moun li ye pa twa. Men kisa, alafen sa k te pase? Nan tèlman Jack li menm t ap pwoteje Rose, Jack te arive mouri. E se Rose menm ki te sove. Se ou menm ki te. Sa m ka di w nan sans sa menm, si gon bagay w ap fè, jan m sot di w la, fè l pou kò w. Epi annapre, si w kapab ede zanmi w, w ap ede zanmi w. Mwen, m kite w la menm, m antre menm paske m gon bagay m pral fè. Paske talè a la gon nèg la k ap mache fè moun pou mwen, paske fò m antre anndan an pou m al regle a misye mwen menm. Enben oke, lè w fin gad fim ou yo konsa, pa esplike m yo tande paske m pa gad fim. w fè la? Sa k pase w la? Ou serye a sa w fè a? M wè malè pou ou lè w met men w la, sèlman. Ou voye m al dèyè yon malèt pou ou, lè m rive, m jwenn mouchwa woz, mouchwa blan, m jwenn boutèy kanpe, Hein? E vann ou ta al vann, apa se malfektè ou te ye? Ban m poze w kesyon, èske w wè malèt la? Wi, m wè l. Ok, e sa m te bezwen sèlman? Ou ka ban m eksplikasyon de sa? Se yon bagay ki sekrè, men ki pa ta dwe pede pale. Men m ka mete w klè paske mwen menm m vle w alèz pou w ka alèz avè m nan tout sa w ap fè. Ou wè malèt sa ou sot wè a la, se yon ja l ye. Se dòmi m dòmi, yo di m al la, m ap wè malèt la li plen kòb. Men e pou nou 3. Lè m al pou kont mwen m pa wè l. E lè m a nèg yo m ka wè kòb sa. E se rezon sa k fè tou, m pral avè w, nou pral fè yon sèl pou n fè yon pakèt bagay. Mwen menm, m gentan konnen m se yon moun ki pèdi deja. Paske lajan sa m pral pran an, m ap fin jwi l, m ap mouri. Sa k fè sa? Paske se yon kontra l ap ye. Men ou menm tou, si w vle viv byen tou, m ap fè w viv byen tou. Paske vi sa menm, tande, vi sa, ou mouri san kòb, yo pale w mal. Ou mouri ak kòb, yo pale w mal. Tout jan menm, gon jan w viv menm, ou viv byen. Ok. M ap fè w vann moun nan w fini menm. Wi, kote w mèt di kote w jwenn bagay sa, w pa ka mennen m pou m vann manman Djo? Bagay ki ka fèt 1, 2, 3, plap. Kilè nou pral fè sa? 1 douch, 1 cho. Lè w vle. Lè w vle. Ebyen m disponib tout lè wi. Ok, demen si Dye ve, pase pran m pi ba a, m ap mennen w kot misye. Ok. Toujou mache yon ti kòb nan pòch ou pou lè l mande w pou met bagay atè, pou w ka met bagay atè. E konsa bagay yo fèt. Bon se ou menm ki mennen m, e pa ou k ap met kòb la? Se pa travay pa m, se travay pa w li ye. Ok? Ok, revanch mwen m ap chèche. Fò m jere. Tande mwen menm, kòm ou gentan ban m nouvèl la la mwen menm, m pral gad kisa m ka fè mwen menm pou m al gad si m ka pran sa m gen bezwen. Ok? Ou pa di m sa w regle. Ah, ou konnen m poze. An palan menn, sa w regle menm? Sa w pa di fanm yo menm? Mike chaje fanm vre. M konn sa. Ah Mike, ou chaje fanm?